bonswa, medam e mesye, sa depan de lè ke n ap gade videyo a, kèlanswa kote nou ye sou fas tè a, patou ou ayè, e ou egzakteman sou chanèl Revèy an Priyè e Motivasyon. Nou konnen ke se konsa l ye, e depi moman sa yo rive, nou toujou la, nou toujou la pou ou, pou nou motive epi pou nou ale ansanm nan lapriyè. E aswè a, n ap gade nou genyen yon envite avè nou, ki se, l ap di non l. Donk, mwen salye nou dabò. Mwen se frè Frisnel Joachim. Donk, aswè a, nou gen opòtinite pou ke nou kapab patisipe, donk, avèk konfrè nou, donk, nan se jan de travay sa. Egzakteman! E alò, kòm nou konnen l deja, alò, e pa gen lòt anyen ke nou ka fè san e lapriyè avan tout. Ann al kote Bondye ansanm. Prions ensemble. Céleste Père, Dieu trois fois saint, le grand univers des cieux, nou adore w, Seyè, pou gras e favè w ke w fè nou ankò, pou prezans ou, Seyè Dye, ke ou akòde nou, Pè, e pou nou toujou rete, Seyè Dye, adewa avèk tout esperans sa a. E piske, Seigneur Dieu, nous sommes croyants, Seigneur, dans le précieux sang qui est versé à Golgotha, si donc le Père nous a franchis, nous sommes réellement libres. Et c'est pour cela, Seigneur, aswè a nou gen opòtinite sa a dans le sang qui est versé, e pou nou rantre vè ton trône de la grâce. Men nou prale touche kèk pwen, Seigneur. Men piske, Seigneur, tu as de roi ta parole nous a dit, et Seigneur, la prière pour nous, c'est la respiration de l'âme. E se la sèl mwayen de reste la kominyon ebyen avèk ou menm pandan nou isiba toujou. Nou mande w tanpri asiste nou e beni chak moun ki va tande e ki va gade videyo sa. Ou va kouvri yo avèk gras e pèmèt ke yo va jwenn de grenn pawòl ki pou ede yo fè wout nan lavi ebyen pandan wout difisil sa. Nou tanpri w ensi Pè dan le non de Jezi de Nazarèt. Amèn e amèn. Amèn. Zanmi mwen yo, yon fwa ankò mwen salye nou. E se pou lapè Bondye ki gen tout pouvwa ranpli nou yon fason espesyal e grandman. E sa fè kèk jou ke nou pa pase mande kòman nou ye, kòman sa ye, kòman aktivite yo ye, kòman kouraj nou ye, si nou konnen kòman bagay yo di sitou. Alò se pa nan yon peyi oubyen nan yon lòt non, men se atravè tout lemond ki ebyen nan menm tristès nan moman sa. Pa rapò de sa nap wè, sa nap tande sou televizyon, m pa janm konnen si w pa wè m tou mwen menm. Nan kèk epòk gen kèk bagay wap gade dèfwa m temwen. Wi, dèfwa m temwen. Ou ka wè m pandan moman an, men petèt ou ka pa ka idantifye m paske m pa nan emisyon an. Alò mwen salye nou, mwen salye nou kòm map di nou deja nou toujou la pou nou, nou la pou nou ede w, nou la pou nou sipòte w, ke Dye li menm li dirije nou vè ou menm. E kenswa kote wap tande nou, kenswa kote wap gade emisyon sa, e nou deja la nou menm ke Dye li planifye e travay li, bagay li nan nou menm epi pou nou pataje ansanm. Se sa ke l di. Alò aswè a, m swete ke nou tout ansanm nou e gade videyo a jiska lafen e konsa w va jwenn de grenn pawòl ki va ede w fè wout la pandan tout la dire de vi. Amèn, amèn. Ok, e kisa ke n ap fè? Nou konnen se de grenn pawòl ki ankouraje. Pour triompher dans le combat, quelle est notre force ici-bas? Et c'est la parole du Seigneur. Qu'est la divine lumière qui nous dirige et nous éclaire dans la nuit sombre de l'erreur. C'est la parole du Seigneur. Nou konnen avèk sa, e se pawòl la ki pral fè aktyalite, e se sa menm ke nou vle tande. Paske gen bagay ke nou wè k ap pase la, san nou pa konprann la parole de Dieu, nou p ap kapab rive idantifye yo. Ann tande byen la parole de Dieu. Amen merci beaucoup frè Marcel donk nou di Bondye mèsi pou opòtinite sa ke li ban nou aswè a di fè ke nou gen okazyon pou ke nou kapab pataje ansanm kèlke mo ki konsène pawòl Bondye ki va kondwi nou donk dans le bon chemin qui mène à la vie éternelle. Donk san pli tarde nap li yon vèsè ansanm avèk mwen nan 1 Timote chapit 4, chapit 4 di vèsè 5. Donk nap li yon grenn vèsè afen ke nou va kominike ansanm kèlke mo. Pandan konfrè nou ap chèche tèks la, nou menm nap avanse pou ke nou kapab li pou jis pou jere tan. Ok. 1 Timote 4, vèsè 5, Paske tout ce qui est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. N ap repete l yon dezyèm fwa pou ou, Paske tout est sanctifié par la parole de Dieu. et par la prière. Ke Bondye beni nou. Mes frères et sœurs, amis et frères, donk nou pa konnen petèt nan lè ou va tande donk ansèyman sa a. Donk nou prezan aswè a pou ke nou kapab donk kominike ou kèlke mo sou lapriyè. Donk atravè tèks sa ke nou li a nan 1 Timote 4, chapit 5, Donk se yonn nan lèt apòt Pòl te ekri avèk Timote. Donk anndan lèt sa a, apòt Pòl ap konseye Timote pou ke li kapab enstwi donk kretyen bò kote l yo, yon fason kòman yo dwe mache dans le travail de Dieu, kòman yo dwe konpòte au sein de l'assemblée. Alò, anndan grenn tèks sa a, nou reyalize ke si toutfwa nou t ap gen anpil tan, nou te kapab montre ou, donk, egalite ki genyen avèk lapriyè, avèk la parole de Dieu. Donk, paske tèks la byen di ke, li di ke, tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. Sa vle di nou kapab remake vrèman, donk, l'efficacité de la prière. L'efficacité de la prière. Donk, yo di n ke e a, li se yon mo, yon conjonction de coordination ki ini de mo de menm nati. Sa vle di, lè tèks la di nou ke tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière, sa vle di nou remake lapriyè genyen yon efikasite menm jan avèk la parole de Dieu. Alelouya! Ou menm ou konnen byen ansanm avèk nou, donk an ki efè la parole de Dieu genyen ladann. Lòske la parole de Dieu tonbe yon kote, li pap tonbe san l pa fè efè. Kèlkeswa kote l tonbe, kèlkeswa lè a, donk li gen dè zefè pozitif ke l kapab akonpli, swa nan lavi pa m, nan lavi pa yon lòt, nan lavi pa fanmiy lan, donk gen dè bagay pozitif ki kapab reyalize. Donk anndan grenn tèks sa a, Timote t ap montre kretyen yo donk l'efficacité de la prière. Pou ki rezon? Paske kretyen yo bezwen sa ki rele lapriyè. Paske san lapriyè, donk yo p ap ka mennen yon vi donk kote Dye li menm li kapab viv prè de yo. Anndan yon priyè, ou jwenn de pèsòn. Yon pèsòn ki pri avè yon lòt pèsòn a ki lapriyè est adressée. Pèsòn ki pri se yon pèsòn ki fèb, pèsòn a ki priyè a adrese a se yon pèsòn ki fò. Sa vle di, donk se yon konvèsasyon antre de pèsòn. Alò la, men pouvi ke nou antanke kretyen, donk Jezikri ban nou aksè pou ke nou kapab prezante devan Dye, nan menm aksè sa a tou pa lafwa an Jezikri, donk priyè nou yo, yo gen efikasite, donk ki konfòm, ki egal avèk la parole de Dieu. Comment peut-on expliquer ça en autre sens? Donk, Jacques 5 vèsè 16 aprann nou ke la prière du juste a une grande efficacité. La prière du juste. Lè tèks sa di nou ke li montre nou la parole de Dieu gen yon valè, gen yon pouvwa. Donk, si li mete, li atribye priyè nou, donk nan menm sans lan, sa montre nou ke priyè nou yo, yo gen efikasite yo devan je Bondye. Donk, si yo gen efikasite yo devan je Bondye, ò ou kapab konprann, men ki tip de priyè. Men, menm jan apòt Jak di l, donk, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Alò, mentenan, li rete a mwen menm, a ou menm, nou menm k ap priye, ki konpòteman nou anvè Dye? Nou menm k ap priye, ki atitid nou, donk, anvè fanmiy lan, anvè vwazen an, nan travay la, kòman nou konpòte? Sa vle di, tout sa yo antre an liy de kont ki pou kontribye avèk efikasite de lapriyè. Donk, efikasite de lapriyè, donk, sèvitè Jak t ap pale a, Sa vle di efikasite sa a, se yon efikasite ki chita sou konpòteman w. Li pa chita sou rad ou mete, li pa chita nan sou asanble ou mache, li pa chita sou relasyon sosyal, li pa chita donk sou kapasite ekonomik, men li chita sou mod de vi ke w ap mennen donk devan Dye antanke kretyen. Amèn, amèn. Donk, mwen konseye chaken de nou, pou priyè nou kapab byen efikas, menm jan lapawòl de Dye efikas, se yon zam a doub tranchan, yon zam ofansiv, yon zam defansiv, idèm pou notre prière aussi, priyè nou yo defann epi yo atake tou. Donk, mwen ankouraje w, mes bien-aimés, donk, nou pa gen anpil tan jis pou ke nou te kapab avanse lòt ilistrasyon pou montre ke, donk, l'efficacité de la prière. Donk, an nou konkli ke pou n di w, an nou rete an priyè, paske lapriyè se yonn nan zam ki kapab pèmèt nou rive, yonn nan zam ki kapab ede nou ranpòte laviktwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kapab pèmèt nou pase yon trè bon moman. Ok. Tchaw, tchaw. E alò, jiskisi, li poko ale, li poko ale, nou p ap kite l ale, li la toujou. Men kisa, alò, lè ke m santi mwen menm, grenn pawòl sa yo ap tonbe nan zòrèy mwen, m santi m ap viv yon lòt atmosfè, m ka di, m santi m ap respire yon lòt oksijèn. Tande byen, pa lapriyè se avè l ke nou ka fè tout bagay. E sitou nan moman sa a ke nou ye la, se pa gen lòt bagay ke n ka fè sinon lapriyè, frè m avèk sè m yo. Se rezon sa ki fè nou gen chanèl sa ki se Réveil en prière e n kontinye ap travay sou li yon fason ke pou n ka rive motive lemond antye. Pou n rive motive nan yon fason ke an nou lapriyè, ann ale, pa rete dèyè. Se kisa n vle di pa la? Nan moman sa a, sitou, nou ap konnen gen anpil pòt tanp ki fèmen. Gen anpil pòt tanp ki fèmen aktyèlman. E kote ke pami yo, te gen de moun ki apèn e konvèti, ki rantre apèn nan asanble. Moun sa poko gen kapasite. Menm jan apòt la di l, son de timoun ki ap bwè, bebe yo ye. Se son de bebe nan lafwa. Lafwa yo poko grandi. Men imajine w kounye la, kote moun sa yo, yo chita lakay yo petèt, moun sa yo pa kapab, petèt yo menm, bon. Piske lalwa a, nou sipoze obeyi, yo di pèsonn moun pa ka al vizite moun. Ou pa ka al vwazine, ou pa ka al wè frè a. Se pa vre? Non, fòk ou obeyi avèk lèzotorite etabli. Men kisa ke nou ka fè nan moman sa a? E pliske Dye li menm li dirije nou yon fason ke nou ka itilize yon ògàn jis pou chak moun ka tande lapawòl de Dye kontinyèlman. Ou menm ki nan legliz, ki pa ka reyini aktyèlman, ebyen, ou pran sèvis la an liy, w ap tande lapawòl de Dye, se sa. Men kisa ke mwen menm santi ki byen pandan n ap ansenye bagay de lapriyè? Nou santi ke car Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour de son malheur. Nou santi ke toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Paske gen bagay nou wè k ap pase la mezanmi, karantèn sa a ke nou wè a, kote ke nou pa t gen tan pou nou sèvi Bondye. Non. Kote travay te pran tout tan nou, nou pa t gen yon tan pou nou te menm di Notre Père devan kabann nan. Men jounen jodi a, sa pa anpeche, se devan kabann nan nou fè tout jounen an. Amèn. Nou konn al travay, men moman an rive, dimanch, nou konn di, a dimanch, yo pa vle ban mwen, dimanch yo pa vle ban mwen, e paske m pa ka al legliz, m pa ka menm al pase yon ti moman nan pou m tande yon lekòl di dimanch. Alò, jounen jodi a, sa k pase? Ou gen tout tan an nan men w. Alò, kisa w ap fè nan tan pa w la ou menm? Nan moman sa yo, pandan ou nan prizon sa a, paske se yon prizon l ye. Se nan prizon w ye la a, se nan refleksyon ke w ye la a. Kounye a la, kisa w pral, kòman w pral, w ap reflechi? Paske la ou gen kont tan pou w reflechi menm bagay ke ou menm ki gen 50 an aktyèlman la. Ou gen kont tan pou w reflechi bagay ou te konn fè depi lè w te ti jèn gason oubyen ti jèn fi, depi nan laj de 15 an. Depi nan 12 an. Gen ase tan la pou refleksyon sa fèt. Gen tan, gen tan. Gen tan pou rantre nan ou menm pou imajine yon sòt de bagay epi pou vin konnen. Ebyen, lè w fè sa a, èske sa a fè Bondye plezi? Èske sa a li menm li antre an liy de kont? E se la a ke ou pral vin konprann. Se rantre nan lapriyè aktyèlman, se kisa? Jezi Kris montre kòman pou nou lapriyè. Jezi Kris montre kòman pou nou lapriyè nan Matye chapitre 19, byen si. Matye 6. Matye 6, le vèsè. Matye 6, vèsè 9 a 13. Egzak. Vèsè 9 a 13, donk Jezi Kris t ap anseye disip yo kòman yo dwe lapriyè. Donk anndan priyè sa a, li gen 7 rekèt ladan l. Egzak. Donk anndan sèt rekèt sa yo, ou jwenn tout tip de rekèt. Ou jwenn tout tip de rekèt. Alò, anndan priyè sa a osi, lè ou konsidere twa premye anlè yo, ou wè Dye, Jezikri ap bay glwa avèk Dye Lepè, nan sa yo anba yo, ou wè yo konsène lèzòm. Lèzòm. Alò, kote ke n ap wè, mwen, m souliye kèk rekèt ladan l, ki se padone nou zofans, kòm nou osi nou padonon. Alò, konfrè nou, frè Marcel, donk, m gen yon kesyon m ta renmen poze w nan sans sa a. Donk, anndan tèks sa a, souvan m konn reyalize anpil moun peche ladan l, lòske nou di, Père, Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Alò, lepli souvan, si Dye t ap padone nou, donk an menm jan nou padone frè bò kote nou an, li t ap gentan elimine nou deja. Paske nou pa padone l vre. La, anpil moun souvan, yo manti nan priyè sa. Souvan anpil dèfwa k ap repete l, gen ladan yo ki gen edmi, gen ladan yo ki gen moun yo pa alèz avè l, etsetera, etsetera. Yo pa padone moun, men Jezikri di se pou nou mande Bondye pou ke li padone nou menm jan nou padone lòt moun ki fè nou kichòy. La, Jezikri mete nou nan yon andwa pou ke nou padone tout moun ki fè nou kichòy dabò, aprè ke pou ke pou n al mande Dye pou l padone nou menm jan nou padone moun ki fè nou kichòy. Mezanmi, atravè jan m ap gade bagay yo la, sitou de nos jours, Moun pa padone vre aktyèlman la. Moun epi yo kontinye lè moun ap priye, priyè ki plis ki plis fasil a repete se Notre Père. Alò frè Samuel pou byen di w le vrai pardon est divin le vrai pardon est divin le vrai pardon est divin men pou nou zot antanke kretyen donk li enpòtan pou ke nou kapab fè dè jefò jis pou ke nou kapab padone a l'exemple de Christ. A l'exemple de Christ. Paske sa mwen m vin dekouvri, lè moun yo di, tankou lè nou di, padone nou zofans la, padone nou menm jan nou padone moun ki fè nou kichòy. Epi, si toutfwa nou pa janm padone moun ki fè nou kichòy, sa vle di ke se nòmal ke se menm jan an tou pou Bondye sèvi avè nou. Wi, se sa nou di, se sa nou di. Men Dieu lui-même dans son amour, il n'est pas agi ainsi. Il n'a pas agi ainsi. Donk se le kontrè, se le kontrè avèk nou antanke lòm. Se le kontrè. Alò se la, se la, se la ke nou ap wè bagay yo. Paske mwen menm sitou nan lapriyè, nan dimansyon lapriyè a, lè lòm nan ap fè lapriyè, nou toujou tande gen yon grenn mo ankò ke m toujou ap tande e lè m, lè m, lè m wè li mwen menm m tranble. Se lè l di que ton règne vienne. Grenn mo sa. Ah! Frè Samuel, donk frè Marcel. Se pa tout moun ki ka repete mo sa. Non! Alò, wè anndan tèks sa, donk nou espere ke yon pwochen fwa, donk nou kapab etidye ansanm, donk tip de rekèt sa yo. Lòske nou di Notre Père, que ton règne vienne, sa siyifi ke je suis prêt. Je suis prêt. M prepare pou m resevwa rèy Senyè a. Egzakteman. Se sa. Sa vle di lè Kris di pou nou di que ton règne vienne, ke rèy Bondye vin etabli. Vini etabli. Ò, si w ap mande pou rèy la vini, se ke ou prè. Se ke ou prè. Sa vle di, avan ke pou ke nou te kapab fè on tip, on tèl de priyè, il fo ke nou menm dabò nou debarase nou, nou netwaye nou, nou mete nou nan yon chemen kote Dye kapab vin etabli wayòm li pou l kapab resevwa nou, men pou otan dèfwa sè lekontrè. Sè lekontrè. Sa nou repete a se pa li menm nou fè. Frè Vincent, ou konnen m ap gade, mwen wè, ou konnen nan priyè sa gen anpil, anpil manti ladan l. Anpil manti, nou fè manti, nou, lòm. Alò se pa priyè Jezi Kris montre a ki gen fot ladan l. Men nou menm pozisyon nou, pozisyon nou, pozisyon nou, sa nou di avèk bouch nou an se pa li menm, nou pa nan pozisyon sa vre. Sa nou di yo, nou menm ankò nou demanti l ankò. Wi. Se lè ke nou di, nou di se pou rèy Bondye vini, premyeman. Lòt bagay ankò m vin rantre pran, se lè ke nou di ankò, se pou volonte l fèt. Volonte l menm. Se pou volonte l fèt sou tè a. Sou tè a. Tankou nan syèl la. Tankou nan syèl la. Mezanmi! Tankou nan syèl la. Èske nou vrèman, tankou lè m ap gade, tankou gade sa k ap pase la, tout moun kòmanse kriye, oh, kilè l ap fini? Men, epoutan, c'est la volonté de Dieu. La volonté permissive. Alò, la ankò, frè Samuel. E nou di ke pou volonte l fèt. Frè Marcel, souvan m toujou ap di, ou konn frè Samuel se pitit ou, m toujou ap di frè Samuel. Frè Marcel, ekskize mwa. Donk, lòske nou di se pou volonte ou fèt sou tè a. Alò, nan tèks la ankò, tè a, se pa sou tè sa a n ap pile, n ap mache, n ap travay la. Tè a se nou menm. Tè a se nou menm. Sa vle di nan lavi nou, nan lavi nou. Donk an tout fwa volonte de Dye fèt nan lavi nou, lè sa a, donk an li anvayi sou tè a. Men lè n di sou tè a, se pa tè a ki pral fè la volonte de Dye. Se nou menm ki pou fè la volonte de Dye pandan ke n ap aplike la pawòl de Dye nan lavi nou pou ke Dye li menm li kapab jwenn glwa nan konpòteman nou. Se pou volonte li fèt sou tè a. E tandiske nou pa dakò volonte Bondye fèt, e sa nou vle n fè. Wi, bon, le pli souvan, frè Marcel, nan volonte de Dye yo, donk, souvan nou konn konprann yo lekontrè. Dèfwa nou pale mal, dèfwa nou menm vle moke le gran Toupisan. Nou konn vle moke le Kreyatè, men pou otan, donk nou pa konprann. Menm jan gen yon otè ki di nan 14 Melodi Kreyòl, li di lè zeprèv yo vini, nou pa konprann, men pi devan, n ap konprann pouki. Sa vle di, sa fè n konprann, gen de travay nou antanke kretyen, gen de kanal Dye ap pase avèk nou, se fòme l ap fòme nou. Se prepare l ap prepare nou pou sa k ap vini pi devan. Paske Dye li menm nan omnisyans li, li konnen nou aprè 10, 15, 20 tan. Donk, se li menm k ap fè yon preparasyon pou nou. Li gen dwa remake nan wout ke ou pral travèse pi devan ou p ap kapab. Gen de bagay, fòk li pase w ladan yo avan, lè w rive devan pou ka gen fòs pou ou travèse. Sa vle di, donk, gen chemen Dye konn mete nou ladan l, nou konn plenyen, nou fache, nou kriye, men pou otan se pou notre bien. Pour notre bien, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Wi, bon, tèks la di nou ankò, Dye chatye pitit li renmen. Pitit li renmen. Sa vle di, Dye li menm, tout wout ke l ap fè avèk nou, se pou notre bien, men pou otan nou pa konprann sa nan feblès nou, donk nan enkapasite nou antanke lòm, nou pa reyalize, dekouvri sa. Men tout menm, donk nou antanke kretyen, donk nou bezwen fè dè zefò pou ke Dye li menm li kapab toujou itilize nou epi lè moman difisil yo kapab prezante tou pou Dye ban nou fòs pou ke nou afwonte moman difisil yo epi aprè kwa pou ke nou kapab kouwone. Paske tèks la sèvitè a byen di nan 212 fransè, donk le triomphe est possible mais pour ceux qui luttent à genoux. Wi, depi w lite ajenou, donk triyonf lan li posib pou ou mes frères et sœurs. Bon, ok, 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 se avèk anpil plezi, medam e mesye, m remèsye nou chaken de ki t ap gade videyo sa e ki swiv li jiska lafen. E m espere ke w jwenn grenn pawòl ki ka ede w pou fè wout lavi a. Paske sitou nan moman sa yo, nou konnen kòman bagay yo ye. Nou konnen, mezanmi, bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil, bagay yo di. Men m espere ke w rete kenbe nan lapriyè. Rete nan lapriyè. Amen. Paske Dieu est lui-même qui donne la force à celui qui est fatigué. Amen, Et lui qui augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. E se sa ke m ap di. Pou jwenn avèk Bondye, il suffit bien ke w rete nan lapriyè. Pa gen lòt kote ke w ka jwenn Bondye sinon lapriyè. Se sèl mwayen ke w ka rantre vè la demeure respective de Dieu. Se sèl mwayen. E se sa ke nou toujou la pou nou, pou ou. Nou toujou la pou nou kapab konseye w, pou nou la pou nou motive. Ann ale ansanm. Amen, Priye san sès. Amen. E se sa ke nou di, la parole de Dieu dit, lè ke w ap gade nan Philippiens chapitre 4. 1 Thessaloniciens. M ta di ti kal nan Philippiens chapitre 4 le verset 6, ba wi, ki di, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Ou konprann? Faites connaître vos besoins à Dieu par des prières. Pa gen lòt jan, se pa des prières. Epi li menm, menm jan l di ankò nan vèsè 7 la, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence, Amen. gardera vos cœurs, Amen. vos pensées en Jésus-Christ. Amen. Bondye beni w, rete la, e ke lapè e lagras de Dye ranpli w. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Amen, amen.